Moun ki anba live la, eskize nou pou lè sa. Aktyèlman, m nan peyi Repiblik Dominikèn avèk RSF, kote nou vin pase yon ti moman ansanm, paske ou konnen RSF la se sa l ye. Mwen ap gade sou entènèt la la, sot gade yon bagay la. Si se vre, si se vre, si se vre, definitivman, bagay la kite grav. Jovenel, sa w ap dirije la? Yon lòt la, m ap tande, lè w pale, w frape lestomak ou, ou montre kòmsi se yon moun ki gen kran ou ye. Kòmsi bagay sa k ap pase la, mesye le prezidan, kòmsi, mesye, nou kite yon bagay ap monte konsa. Kounya la, li pral rive nan yon moman la kote si yon moun bezwen soti pral achte yon bagay, kounya se yon bandi ki pou travèse lari kounya, si l vle. Non, mesye. La, sa, li revòltan, mesye. Sa lèd nan figi nou. Non, li lèd. Pou bandi antre anndan legliz, kidnape moun, mesye. Mesye, kisa n ap di nan bagay sa a? Sa a depase grav wi mesye. Ap mesye pou nou kite pouvwa nan men bandi konsa nan peyi mesye. A li lèd mesye. M ap di nou sa. Aktyèlman nan peyi Repiblik Dominikèn, ekonomi peyi Dayiti se la l chita. Paske anpil moun peyi lòk soti sou 12 janvye sa se te yon katastwòf natirèl li te ye. Peyi lòk vin pase, anpil moun kite peyi Dayiti, yo vin abite la. Yo fè biznis la. M pap ban nou manti, nan ti mache m fè jodi a, m antre nan yon kote, kote yo vann manje, dam nan di m se aprè peyi lòk la, m vin la, m gen 1 an la. Alò, nou wè valè bagay ke n ap pèdi. Nou wè valè kòb Repiblik Dominikèn ap fè akote de timoun ki vin etidye nan inivèsite, kounye a, moun ap kite peyi a pou vin abite nan Repiblik Dominikèn. Non, mesye. Nou pran yon peyi, n ap salanbe moun, nou kite bandi ap dirije peyi a, fè sa l vle, men kounye a, moun k ap priye anndan legliz pa alabri. Non, mesye. Kounye a la, di m, kisa n ap fè avèk peyi a la? An mesye, bagay sa, misye le prezidan, Jovenel, bagay, ou pa konprann li toujou? Nou pa konprann kijan pèp la pè toujou la, jan pèp la fristre, misye le prezidan. An Jovenel, kòmsi ou pran pouvwa la, malgre ou pwolonje l, nou pa di anyen. Men, tout bagay sa k ap fèt la, mesye, nou pa konprann toujou? Non, mesye. Nèg la parèt avèk gòl zam ni, li pran moun li vle, epi kounya la m pa tande anyen k di, m pa tande anyen k fèt kòmsi la chèf lapolis, pòt pawòl m pa konnen, prezidan, minis, kounya nou pap, m panse lè konsa nan reyinyon nou ye, m panse se nan reyinyon nou ye pou n konn sa n ap fè apati de bagay sa pou n konn sa n ap fè. Paske nou sipoze konn sa n ap fè apati de bagay sa k rive la. Antouka, peyi a pap dirije mesye, se bandi kap dirije peyi sa. Pou nèg antre nan avèk gòl zam li anndan yon legliz, li pa krent okenn moun. Li pa krent prezidan, li pa krent anyen, li pa krent okenn moun. Li parèt figi l epi m panse kounya la e nan reyinyon. Non, non, nou nan reyinyon. N ap fè reyinyon nou pou n konn kisa pou n fè demen maten oubyen aswè a la pou n fè sa pou n fè. Paske bagay la li se pa grav li grav kounya. Se gon bagay ki grav, ki pi mal ke grav, se sa l ye. M p ap ban nou manti, gen anpil moun k ap opine la, yo di m bagay sa se yon e TikTok li ye. Gen moun ki ap di se TikTok. Paske yo pa ka kwè sa k rive la a. An plèn adorasyon, bandi antre nan legliz al pran moun. E moun yo pè, w ap wè jan nèg la pote kò l ale. Nèg la pote kò l ale, l dakò. Ha, mesye! Bagay la depase grav. Nou pa ka dirije. Nou pa kapab, mesye. An, mesye, konsa n ap kraze yon peyi, mesye. Konsa nou kite yon peyi ap antre nan twou, konsa nou banditize peyi a, mesye. Nou gangsterize peyi a. Pa gen pwoblèm. M panse kounye a la, se pèp la kounye a ki pou pran desten l an men, ki pou konn sa l ap fè apati de sa k pase la a. Paske bagay la vrèman grav, bagay la santi kaka. Kounye a pou yon nèg di m Jovenel ap dirije, pou nèg di m Jouthe sou pouvwa, e Jouthe se minis, pou nèg di m gen direktè jeneral, gen direktè lapolis, gen. Chak grenn Ayisyen ou kwaze la a, yo di w ke men poukisa yo kite peyi a. Imajine w tout kòb sa yo ap tonbe nan mouda Repiblik Dominikèn. Moun ap fè lajan an an goud, epi l ap konvèti l an dola pou l vin depanse l la, pou l peye kay, peye inivèsite pou pitit li, paske peyi l pa ba l kote pou l dòmi, peyi l pa ka kite l viv. Epi pou n di m ke peyi sa a l ap dirije, pou n di peyi sa a ap gouvène. Mesye, si y ap antre nan gyèt manman nou, fò nou dakò kounye a paske nou betize avèk yon pèp. Nou pran yon pèp, n ap matirize l. Si se konbinezon nou fè avèk bandi yo pou n fè bagay yo di. N ap pèp la, kounye a se pou n kòmanse pran, leve kanpe pou n konn sa n ap fè. Non bagay la santi di, bagay la depase grav. Pou n ap antre nan legliz, epi kounye a la, kòmsi kidnapin, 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 anyen pa janm di, anyen pa janm fèt. Epi lè vin pòtpawòl lapolis ap vin bay rapò, vin pale kaka nan figi moun. Mesye se granmoun ki nonm nou. Mesye se granmoun e listwa ap jije nou. Maladi ap jije nou. Lanati ap jije nou. Paske nou fè twòp. Nou kite bagay la ale twòp, twòp, twòp mesye. Si nou pa kapab bat bounda nou. Non, bagay la fwasan, bagay la revòltan. Santi nan nen moun mesye. Kounye a kisa pap, kisa k pap genyen la a? Si moun ap antre nan legliz al pran moun, epi nou pap, nou rete konsa. Lòt semèn se lekòl, lòt semèn moun pral pè mache nan lari. Men mesye nou vann peyi a. Nou vann peyi a avèk vagabon. Nou vann peyi a avèk vagabon. M ap di mèsi palmantè, mèsi minis, mèsi prezidan, mèsi peyi m. Gade sa n ap fè ayisyen parèy nou. Yon nèg la pa gen la krent de Dye, pa gen la krent anyen avèk gwo bout zam ni. Mèsi a moun k ap vann zam pasi pala. Mèsi. Mèsi a moun k ap achte zam pou an Ayiti. M ap di mèsi. Mèsi anpil. Men nou mechan avèk yon pèp. Pou dat kidnapin sa la. Reyinyon sou reyinyon, strateji sou strateji, tout sa se bagay kaka k ap fèt. Kounye a nèg la tèlman bandi tèlman wè pa gen anyen k ap regle, nèg la antre nan legliz l al pran moun pou l al mande ranson. Men mesye, apati de tout sa k pase la, m panse fò konsyans nou, menm si nou ta gen dyab nan tèt nou pou valè moun ki mouri, pou valè kretyen vivan yo kidnape, pou valè moun yo mande kòb, e moun sa yo pa ka dòmi nan kabann paske yo pa konn kilè y ap remèt kòb sa a. Men mesye, yon ti minimòm de konsyans, Jovenel. Jan w ap frape lestomak ou dènyèman ou te di w ap rive sou tèl kote, tèl kote. Tout moun te panse se yon bagay ki ta pral fèt wi Jovenel. Men Jovenel, avèk tout alkolik ou yo, di yon mo pou nou non. Pèp la pa ka pran ankò, si n ap mouri grangou, nou pa ka dòmi. Men kounye a la moun yo pa ka loure anndan legliz. Li pa bon mesye, li pa bon mesye. Bagay sa revoltan. Li fè mal. Li lèd. Men mesye, m panse se nan moman m ap pale la, se nan reyinyon pou n ta ye. M panse se nan moman n ap pale la, se estratejik pou ap etidye pou n konn kijan pou n kite pèp sa a k ap pase mizè mesye. Nou kite tout Ayisyen ap kite peyi a vin Sendomeng, tout lajan peyi a ap pase la a. E pa de Ayisyen lò pase, tout moun se yon sèl bagay, men menm m pap tounen nan peyi sa. Li pa ka konsa. Nou pa ka leve yon peyi pou n ap matirize l, pou n bay bandi lavwa o chapit konsa. Polis nasyonal, CIMO, IDMO, BRLTS, e lòt bagay m pa konnen. Mesye, frape kò nou non mesye. Ase pou ti pèp la. Bagay la rive yon kote li lèd mesye. Atis yo, ann leve lavwa non mesye. Mesye dam, ann leve lavwa non. Si l rete konsa, nou p ap jwenn moun ki vin nan spektak nou. Pase se pou nou, se pou yo n ap chante. Se yo k achte CD nou atis yo. Leve lavwa. Atis yo leve kanpe bagay sa twò rèd li twò di Ann met tèt nou ansanm menm gen lontan map pale sou Facebook la Kite peyi m mache sa pa janm fè sans Map di mèsi palmantè mèsi mesye mèsi vagabon abiye Mèsi Don Kato Mèsi senatis. Mèsi Jacques Sauveur Jean. Mèsi rantre nan palman se konkonbwèt nal fè. Mèsi Gracia Delva. Mèsi mesye. Mèsi. Mèsi mesye. Nou pa gen konsyans ak yon peyi. Lè n reyini nan palman se bagay teyat nap regle. Pa janm gon bagay ki di. Mèsi anpil lopozisyon. Mèsi anpil teyat. Mèsi anpil. Mèsi pou teyat kap fèt nan peyi, mèsi anpil mouvman kaka chat, mouvman kaka rat dèyè brat, mouvman santi pise, mouvman santi kaka. Oh mesye, jan la gon pèp ap soufri mesye, moun mouri, moun mouri, moun kidnape, moun kidnape, anyen pa janm di, operasyon kaka, chèf kaka, minis kaka. Direktè kaka oh mesye oh mesye pran konsyans ak peyi a mesye di yon mo avèk pèp la mesye manman pitit pa kapab ankò gade sa nèg yo ap fè ayiti mesye gade sa nèg yo ap fè ayiti mesye gade sa nèg yo ap fè ayiti mesye gade sa nèg yo ap fè ayiti yo pa janm jwenn pa peyi a yon souf mesye. Pa janm bay peyi a yon souf mesye, moun kidnape, moun mouri, lajan sou lajan mesye, nèg yo di yap dirije, Jovenel di lap dirije, Jovenel sa wap dirije la menm? Oh mesye, yo mechan mesye, nèg yo mechan, polisye mouri, moun mouri, timoun mouri, jenn fi mouri, jenn gason mouri, nèg yo pa janm leve men yo, nèg yo pa janm leve pye yo yon peyi mesye. Kite moun ap mouri konsa nan peyi mesye li pa fè sans mesye nou gen madanm nou gen pitit nou gen fanmi mesye bagay la depase grav mesye bagay la depase grav mesye bagay la depase grav mesye èske se tou nou di tout ayisyen foure tèt yo pou yo mouri mesye sa nou di mesye. Jovenel Moïse, sa lap dirije jout, sa lap dirije mesye, sa lap fè peyi a mesye. Sa nap di a peyi sa mesye. Mesye, sa nap di a pèp sa mesye, sa nap fè mesye. Poukisa e konsa sa ye mesye. Sa fè lontan moun ap tonbe mesye, sa fè lontan fenomèn kidnapin nan la mesye, nou pa janm jwenn yon solisyon mesye, nou pa janm di valè moun nou arete, nou pa janm di valè moun nou jije mesye, nou kite bagay la ap anpire mesye, tout moun nap tiye nan peyi a mesye, soti pou nou tiye tout moun nan peyi mesye, timoun mouri, ti bebe mouri, jenn gason, jenn fanm vyole mesye, nèg yo pa janm di anyen. Chak jou m leve polisye ap tonbe nan peyi mesye nèg yo rete kòm se ryen mete mesye men kou nan monte nan legliz nap kidnape moun mesye pa bon konsa mesye nap tiye moun mesye nou gen fanmi nou nal dòmi kòman nou santi nou nap gade pitit pa nou nap gade gad madanm nou mesye poukisa nap fè peyi a sa. Bagay la tris mesye, bagay la tris. tris, bagay la tris, bagay la tris, bagay la tris, bagay la tris. Oh, mesye. Nèg yo sanm kòmsi se dyab ki posede yo, mesye. Nèg yo pa janm nan yon solisyon pou kidnape moun. Nèg yo kidnape moun, yo kidnape moun, bandi tire moun, bandi tire moun, polis moun. Nèg yo pa janm fè anyen, mesye. Mesye, èske se yon ben de san n ap tann? Èske se tann n ap tann pou pèp la? Yon ben de san, mesye. Di nou. Vagabon pa pè ap antre nan legliz, ap pran moun, ap bourade moun. Nou vote yon prezidan, gen minis nan peyi, gen tout kalte chèf nan peyi, mesye, pa gen anyen k ka di, pa gen anyen k ka fèt, mesye. Mesye, li lèd, mesye. Hein? Pa gen anyen k ka di, pa gen anyen k ka fèt. N ap wè moun antre nan legliz, mesye, ap kidnape moun, mesye. Epi n ap griyen zo dan nou. Anndan legliz, m wè moun antre pran moun ak gwo mitrayèt wi. Kòmsi se te rien n'était. Ah mesye. Pou nou di konsa yon peyi gen prezidan, yon peyi gen minis, gen pòtpawòl, gen tout bagay ladan l. Oh, chak semèn gon operasyon k pral fèt. Antouka mesye, lavi tout pèp ayisyen nan men nou. Paske nou wè se konsa nou deside kraze peyi a. Se konsa nou deside fin avèk yon peyi. E lè chak grenn Ayisyen kite peyi Dayiti, yo pa anvi tounen lakay yo. Ou panse apati de nouvèl sa la, se pa plis dekourajman nou bay yon dyaspora pou rantre la, pou l vin envesti. Gade jan Sendomeng ap devlope e nou menm, se nan kidnapin, se anlèvman nou ye, nan sekestre moun. Antouka, va jou vyen. M panse ke gon bagay k ap di, gon bagay k ap fèt. Lanati gen pou l jije nou, mesye. Wi, nou gen yon kont pou nou rann. Men konsa bagay la rete la. La la tounen yon kansè nan mouda pèp ayisyen. Kidnapin tounen kòmsi m ta di se yon djòb, kòmsi se anyen sa, se kòmsi m ta di w ou leve w ap ou respire, ou manje, ou dòmi, se konsa kidnapin vin ye. Se kòmsi m ta di w se yon fè nòmal. Prezidan pa janm chikin kò l, minis pa janm chikin kò l. Nèg yo pa janm kòmsi yo fè kòmsi yo pa konprann, yo pa wè. Yon peyi ap fini. Antouka mesye, mwen menm, sa fwase m, li fè m mal, li fè m mal. Li fè m mal. M ap chita nan Pilatus k ap di kite peyi m mache. M ap di mèsi. Mèsi avèk Ayisyen. Kè di ki kraze peyi sa a. Mèsi a rejim sa a. Mèsi mesye. Antouka. Konnen gen yon jou k ap vini. La jou pou Ayisyen. E m panse li lè li tan pou Ayisyen kòmanse wè klè. Wè pa gen anyen k ap regle, pa gen anyen k ap dirije, pa gen anyen k ap kòmande. Se tout moun k ap fè afè pa yo. E pa gen moun k ap travay pou pèp, le peuple le grand perdant. Antouka, m pa p ret anpil, m ap di mèsi a tout moun ki t ap gade live sa. Bagay la grav. Nou pa bezwen konnen ki tip de legliz, nou pa bezwen konnen ki sòt de legliz, nou pa bezwen konnen paske yon gwoup moun ki gen yon asanble se yon gwoup moun ki chwazi yon wout. Nou pa bezwen konnen kè yo, nou pa bezwen konnen anyen, se yo menm a Bondye yo k konnen. E poukisa nou kite, poukisa nou pa bay bandi peyi a? Bay bandi yo peyi a paske m wè yo ka jere l pi byen pase nou. Paske, m pral di nou yon ti bagay, m pral ban nou yon sekrè la. Anndan Vilaj de Dye, yo pa touye moun k ap viv anndan Vilaj de Dye. Anndan Gran Ravin, yo pa touye moun k ap viv anndan la yo. Enben, prefere nou ba bandi yo peyi a. Prefere nou ba yo peyi a. Paske m pa ka konprann pou yon peyi ki rele Ayiti, yon peyi ki te libere, Kap Ayisyen cheri, m salye w. Pou yon peyi ki te pran endepandans li nan yon sitiyasyon difisil, epi jodi a la, jodi a la mesye, pou yon gwoup nèg antre a zam, byen vag, nèg la antre byen vag. Mesye bandi yo, m ap di nou yon ti bagay. E m te ka bandi tou. M te ka bandi tou. Paske lavi a vini yon lòt jan pou mwen. Nenpòt moun ki anba live la, ou te ka bandi tou. Jimmy Danjou te ka bandi tou. Papi Mawozo te ka bandi tou. Men nou pa chwazi fè banditis. Se di, jodi a la, yon gwoup nèg antre, byen serye anndan yon legliz kote gen yon adorasyon. Epi yo rale zam. Yo kidnape 3 moun. Yo pran demwazèl ki t ap chante a, yo pran pastè a, m pa konnen si se pastè legliz la, epi yo pran yon lòt mesye ki te la. Èske se yon kout dwèt ki di pastè a gen lajan oubyen m pa konnen? Èske se yon règleman de kont? Legliz pa anmède peyi a nan anyen. Lòt semèn tou nou pral antre nan peristil, nou pral antre nan peristil pou n al kidnape moun. M pa panse ke si yon moun genyen yon bagay l ap fè, l ap itil sosyete a nan yon jan, nan yon fason, Universal bon bagay. Si yon moun ap itil sosyete a nan yon fason, pastè a te ka chwazi fè banditis, li te ka chwazi al nan politik pou l ap mal dirije peyi a. Mesye, nou bay degou. Si moun pa ka, si tout peyi a pa ka monte pou yo fè live pou yo di sitiyasyon sa y ap viv la pa bon, mesye nou mèt konnen bon. Tankou mwen menm m te Pòtoprens tou dènyèman. Kòmsi, kòmsi pa gen anyen, tout moun ap viv nòmalman. M pa di pou n kraze brize, men mesye bagay la rive nan bout li now. It's done, li bagay la done kounya la mesye. Bagay la done. Sa vle di se fini pou nou, se fini pou nou. On peyi ki pa menm, kòman m te ka di sa, ki pa gen travay, enfrastrikti, m ka di zewo, e to enflasyon an, bon m pa menm bezwen pale de bagay sa menm. Kòmsi ou wè moun yo, Ayisyen aksepte viv jan l ye a. Men omwen mesye nou ta pran yon ti konsyans. Chak semèn nou vin ak yon senaryo pou nou fè pèp la bliye pwoblèm peyi a. Mesye bandi yo, moun sa yo nou pran yo a, m konnen n ap gade m la. M di nou m te ka bandi tou men m pa chwazi fè l. M konnen se nesesite oubyen yon sitiyasyon k fè n ap fè l. Paske mwen m pa pral di konsa pou yo touye nou, m pa pral di konsa pou yo pran nou, kondane nou. Mesye, m pa ka di nou depoze zam paske se nou k pou depoze l avèk pwòp konsyans nou. Men moun sa yo nou pran la a mesye, silvouplè, pa fè yo mal. Si se yon ti tchotcho n ap mande yo, kòm se sa nou fè pou nou viv, mande yo ti tchotcho a, pran ti tchotcho a epi libere yo. Bondye va beni nou. Paske pa etone nou menm ki gen zam nan men nou la demen si Dye vle m ka kwaze nou nan wout nan pòt paradi a. M ka kwaze nou nan pòt paradi a ap antre. Paske m pa konn relasyon nou avèk Bondye. Paske mwen m pa vini jije nou mal la mesye bandi yo. Tout moun ap regle afè yo Ayiti. M pa vin jije nou mal la. Nèg a vès. Nèg a vès ap piye lajan pèp la. Nèg a sapat ap touye pèp la. E se nèg Eeyy! Pawòl sa m pral di la, m poko ka di l jodi a paske emisyon m nan, show m nan poko kòmanse. Mesye, li lè, li tan pou nou mete konsyans nou devan pwent nen nou pou n ap gade l. Pou n di a, today, jodi a la m pran konsyans, oke ban m fon bagay. Menm moun nou bay zam yo mesye. Menm moun nou bay zam yo mesye. Nou ka pran zam yo nan men yo. Ba yo lekòl. Ba yo travay. Ba yo manje. Mete lopital pou yo paske se sa, se sa. Tout bandi m tande k ap pale, k ap fè entèvyou ki gen, m wè yo bay ora nan sosyete a, se sa yo di. Zòn yo pa gen anyen. Poukisa olye n antre n al bay zam, n al bay sesi, n al bay sela. Mwen m pa konnen kiyès ki bay zam ki bay anyen. Men mesye, jodi a la a mesye, m santi m, depi lontan wi, chak lè yo kidnape yon moun, chak lè yo pran yon moun, m santi kòmsi se zantray mwen k ap rache. Jodi a la se pi mal. Paske Bondye konn tout bagay. Black Flow zanmi m, anpil love. Black Flow King Passy, respè. Kalba, anpil love. Saj. Bondye konn tout bagay se vre. Men mesye m pral di nou ti bagay. Etazini la, se pa krim ki pa genyen. Etazini la, se pa krim ki pa genyen. Lòt kote nan mond lan, se pa krim ki pa genyen. Men kòmsi m wè pa Ayiti, Ayiti a pi mal. E kòmsi o jou le jou, kòmsi se ogmante. To vyolans lan, to kidnaping nan, to ensekirite a kòmsi se monte l ap monte. Bon mwen menm ki chwazi viv nan peyi m Ayiti, pèsonn pa epanye nan peyi a. Pèsonn pa epanye. Mwen menm si m chwazi vwayaje, m vin fè de twa jou bò isit, epi m chwazi retounen lakay mwen, se paske m renmen lakay mwen. Se paske m vle ti sa m genyen yo, m vle envesti yo lakay mwen, e mwen menm lè m genyen se pa sèl mwen ki genyen, se tout moun ki nan antouraj mwen ki genyen, paske m son nèg ki renmen pataje. Men jodi a la, kisa nou di mwen fè avèk lavi mwen, avèk lavi pitit mwen yo? Rete nan peyi a oubyen pa tounen nan peyi a? Paske, mesye, mwen menm se Ayisyen m ye. I love my country. I love my country. Se la yo konnen m kòm atis, se la yo ban m respè m, se la, se la m fè tout jenès mwen, m ap fè mizik, m ap fè kè moun kontan. But jodi a la a, nou pa, nou mete m chita, depi m konnen m ap vwayaje, m poko janm gen lide reflechi pou m rete isit. Malgre m pa ilegal. Malgre m pa ilegal. Men jodi a la a, Kisa nou di m fè? Si m pa chwazi rete Etazini, paske mwen m tèlman renmn m son nèg ki renmen Ayiti, èske se Sendomeng m oblije ale pou m al viv? Èske se nan yon lòt peyi m oblije chèche pou m al viv? Pandansetan m gen lide pou m fè biznis nan yon peyi, m gen lide pou m kreye travay, pou m kreye anplwa, pou m bay lòt moun ki pa nan menm nivo ansanm avè m pou yo vin monte nan yon lòt nivo. Kòmsi nou pa panse a gwoup gwoup de moun sa yo, gwoup de moun sa yo pa enterese nou, gwoup de moun ki renmen Ayiti yo, gwoup de moun ki vle vin envesti sa yo genyen, moun gwoup de moun ki vle vin fè de bagay. Ou konprann? M panse ke zanmi m, gon zanmi m ki di konsa se e bandi m ye tou. Brother, pandan yo di, pandan w di se bandi m ye a m ka fon ti pale avè w paske mwen m pa pè moun. Ou poko janm tande non m nan anyen sal nan peyi sa. Ou poko janm Jonas Jacques. Ou poko janm tande non m nan vòlè, ni masisi. E m pa gen pwoblèm ak yon moun ki fè masisi, m pa gen pwoblèm ak yon moun ki fè madivin. Li fè masisi nan li menm, li fè madivin nan li menm. Sa vle di chak moun se jere vi w. Jere vi w. Si m te bandi, brother, si m te bandi mwen m tap ranje peyi a, m di w sa klè. M konnen nou pral pran ti videyo sa pou n fè l, pou n fè l mache. I don't give a fuck. Paske nou bay degou. Nou bay degou, on peyi ap fout kraze konsa, on peyi ap fout manje konsa, ap fout touye moun tout lajounen, tout lannwit, ou menm wap vin pale kaka la. Anyen w pa gen pou w fè. Jodi a se moun sa yo pran, demen l kapab se ou yo pran. Fò m pale avè w, ti sanzave Jonas Jacques, ti sanzave, m pa vin pale de phtk la, m pa vin pale de opozisyon la, m vin pale de peyi, salòp, chyen. Sometime fòk ou, fòk, fòk, fòk yo aji avè nou tankou kochon. Pou malpwòpte k ap pase an Ayiti la, pou tenten, pou salte k ap fèt la, w vin chimè anba live moun. M p ap bloke w, m ap kite w la pou pran konsyans de eta w. Si w ap viv nan yon peyi etranje, monchè, nan yon kounouk ou abite. Si w ap viv an Ayiti, monchè, w pa abite nan yon gwo kay serye, paske m pa kwè yon moun ki abite nan yon gwo kay serye t ap gen yon refleksyon banal jan w ap vin pale la. Paske m wè moun toujou pè pale avè nou. Konprann? Benediksyon pou ou men pandan map beni w lan brother, pandan map beni w lan benediksyon pou ou ke Bondye beni w men pandan map beni w lan wap sal kò w wap sal kò w men ou konprann jodi a la yo kidnape moun sa yo moun yo pran yo kidnape yo touye deja e ban e polisye yo sot touye la yo sot boule la yo ou pa gen fanmi ou menm. Ou pa wè sa kap pase nan peyi a la a, on jou si yo ta pran w yo kidnape w, yo fè masisi avè w, yo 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 mete yon yo mete yon bagay anba gòj w yap fè w yap fè w soufri. Kòman ou pral santi w? Kòman èske se phtk oubyen PHTKK, èske se PH èske se opozisyon kaka, èske se yo menm ki pral vin fè yon bagay pou ou? Se ou k pou konn sa pou fè pou ou ansanm avèk Bondye. Ti sanzave. Jodi a fò nou kòmanse pran konsyans ke peyi a santi. Sometimes se pou pale a moun yo, frè a pa fache, paske mwen menm se konsa m ye mwen menm. Wi m fin granmoun, men jodi a se an 2021 m ye la granmoun. Nou pa an 2005 ankò. Pa lekòl la Brunel. Ou konprann menn? Sa vle di, bagay sa yo menn. Se, se, yo, yo revòlte, yo revòlte nou. Yo revòlte nou. Paske nou gon sosyete kote ke peyi a, kòmsi yo lage l nan men bandi, bandi fè sa yo vle, bandi antre anndan makèt, yo pran moun. Yo antre anndan legliz, yo pran moun. Yo antre anndan kay, yo pran moun. Yo antre anndan machin, yo pran moun. Kòmsi sa a se yon vi? Sa se yon mòd vi? Èske sa son mòd vi l ye? Yo pran atis, yo pran mizisyen, yo pran chantè, yo pran mizisyen, yo pran ti machann, yo pran gwo machann, yo pran antreprenè, yo pran tout moun nèt. Pèsonn pa epanye nan peyi sa. M te pale bagay sa yo wi. M te pale bagay sa yo. E lè m te fè nouvo. M te fè yon kanaval ki te di pèsonn pa epanye. E m pa di m se pwofèt, men m te di yon bagay ki, gen moun ki pa, gen moun ki pa wè sa k sot pase a, petèt, ou konprann, gen moun ki pa wè sa k sot pase a, ban m vire kamera a, èske m gen chans m vire kamera a, pou m fè yon ti mete nou live, pou nou wè sa k sot pase la, anndan legliz la. Se lè maladi nou an geri yo wè Bondye nou an toupisan. Se lòske chenn yo tonbe nou nou wè. Ke sa montre w grandè Bondye. Se lè presipis yo kraze nou di ay gen Bondye c'est l'Éternel qui est Dieu. Le nom de Jésus est si doux. An nou chante le nom de Jésus est si doux. Ou la menm sou live la, voye non an monte, voye non an monte, paske gen pwisans pou kraze presipis. Nou pral wè sa k pral pase la. Pou kraze maladi. Gen moun ki pa t wè sa. Sou live la, mete nou, mete nou, mete nou. Live wi. Live, live kidnapping sa fèt. Gen pwisans pou kraze satan. Gen pwisans pou kraze move zespri. Gen pwisans pou kraze maladi. Gen pwisans pou kraze dekourajman. Gen pwisans pou la kraze pèsekisyon. Gen pwisans pou kraze hèn. Gen pwisans pou kraze jalouzi. Gen pwisans pou kraze dekourajman. Gen Bondye, mete gen pwisans, gen pwisans, se le dwa de Dye. Pral fèt pa la fwa, nou kwè dwa Bondye pral frape. Men voye dosye monte, voye non yo monte, voye non monte anba live la. Ou menm sou YouTube la, mete non, mete non. Ou sou konn yon moun ki malad, mete l. Yon moun ki pèsekite, mete l. E n ap pral chante le nom de Jésus est si doux, le nom de Jésus est si doux. Swiv byen pou nou wè. Swiv byen pou nou wè. Gade rega premye nèg la. Men pastè a. Men demwazèl la lage mikwo a. Men. Men sa k ap pase live wi nan yon peyi. Mwen m pa ba n manti m t ap kontinye chante. Èske nou wè? Nou pral wè? Nou wè? Èske nou wè? Nou wè? Se tris, hein? Se tris. Se tris, se chokan, se frasan. Ou konprann? Sa di, se pou moutre nou nan ki nivo sosyete a rive. Kidnaping sa te ka fèt epi nou pran nouvèl la. Men, tout moun ki te live, tout moun ki te live ap gade. So, moun ap konnen gen moun k ap di kote Bondye ye, kisa Bondye ap fè, e m ap wè, ou konprann? Sa di, la, mwen m pa gen pwoblèm, gon gwoup moun, se, gon bagay ki rele opinyon pèsonèl avèk pwòp ideyoloji pa w. E yon nèg ki gen yon opinyon, tankou gon zanmi la anba live la ki di konsa, legliz se bagay esklavaj. Monchè pandan legliz se bagay esklavaj la brother, banm tou di w menn, e èske w janm tande yon moun legliz pale sektè ou ladann nan mal? Sèl sa m bezwen konnen. M pa gen anyen m ap di w ankò. E jodi a la a, yon moun k ap viv ann Ayiti, kòmsi ou e pa vilnerab ou vilnerab ankò. Nenpòt ki moun ou te ye a. Nenpòt ki moun ou te ye a. M gen enpresyon menm prezidan ki gen moun a zam dèyè do l, li pa santi l anpè. Bon l pa met lapè, kòman l ka fè santi l anpè? Ou konprann? Nou lach vrèman. Men, gen aksyon ki te ka fèt anndan legliz la. Men, èske se yon sèl nèg la ki vini? E la k pwoblèm nan. Ou konprann? Jodi a la, nenpòt sa ou di de Ayiti, yon moun pa joure, pa fache. Paske nou lage piyay, nou lage zaza. Nou lage zaza, bon, ok. Ann pran egzanp, m kwaze yon etranje la epi se li k ap montre m videyo sa. Look at your country. Nan yon church, gade sa moun vin fè. Pa gen pwoblèm non bò isit la. Timoun konn antre nan sal de klas ak zam epi yo brrr yo touye tout moun wi. Tankou gon klèb nan Orlando, gon nèg ki te vini ak yon bonm sou li. Li boum li eksploze klèb la. Li eksploze klèb la. Men jodi a la, nou menm, èske nou gon peyi pou bagay sa yo? Èske nou gen kòb vre? Èske nou gen, wi, wi, peyi a rich. Peyi a rich. Ann tande ti mizik sa toujou. Petèt, na va raple nou de sa m te konn pale. Paske se pa sèl pale m vin pale la. Mizik la ka pale pou mwen. Petèt. Sa m panse. Konprann? Nou rive nan yon sitiyasyon kote. Met tèt nou ansanm pou n montre sa nou vo. E pitit Ayiti toujou ap trayi Ayiti. Banm fè n tande kanaval sa. Banm fè n tande l pi byen. Nou tande sa m te di? Pastè, ougan, pèsonn pa epanye. Ban m ba n tande ankò. Ban m ba n tande l ankò. Èske se konsa peyi a te ye vre? Èske se konsa peyi a te ye vre? E m panse si yon moun enterese ou ka al tande tèks sa a sou YouTube, w ap ekri pèsòn pa epanye nouvo, w ap tande sa k ap pale. Peyi a pa te konsa lontan. Peyi a pa t konsa. Kanaval sa se 2017. Peyi a pa te konsa. Mwen menm se verite m te konn ap pale. E jiska prezan se verite m ap toujou pale. Paske jodi a la m pa konprann nou rive nan yon peyi kote ke e menm moun k ap ba w sekirite a ou pè l. Konprann? Moun k ap ba w sekirite a ou pè l, moun ki pou ta ba w sekirite a ou pa fè l konfyans. E kòmsi, e kòmsi m ta ka di w nou rive nan yon faz la a kote ke bagay la vin, bagay la vin tèlman dwòl. Ou imajine yon moun ki pa genyen moral mwen, yon moun ki pa genyen ti sa m genyen, m ta ka di, ti sa m posede. Èske w panse yon moun konsa vini Etazini la, l pral vle tounen nan peyi a lè l ap gade malpwòpte sa yo? L ap gade simagri sa yo? Tout moun k ap pale tenten anba live la la, k ap di blofè, k ap di sesi, k ap di sela, tann tou pa nou dèyè. Tou pa nou dèyè, nou toujou, nou toujou, nou toujou ap antre nan vi prive moun. Ben, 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 pa bagay sa m vin pale la. Sèlman se yon sèl bagay m konnen, nou tout ki la anba live sa. Nou tout ki la anba live sa. Demen se vre l kapab se tou pa m. Aprè demen l ka tou pa w. E nenpòt kote w ye a. Sa k ka rive w la, pa gen anyen k ka anpeche l rive w. Konprann? Men menm, wi, gade, brother, ban m di w, mwen menm, m pa di w yon ti bagay, mwen menm m di w sa chak jou, wi. Mwen m di sa chak jou, wi. Mwen m pa phtk, mwen menm se Michel Martelly m ye. Si w vle touye m, touye m pou sa. Klè sa m di w la, m fini. Paske mwen m se gason, gason kanson. Nèg Okap, kap a lamò k pa pè lanmò. Mon âme à Dieu, mon corps au chien du village. Si w se yonn nan chyen vilaj yo, wa manje kò m. Ok? Paske pou sa k ap pase nan peyi a la a, olye kòmsi nou ta p ap tounen Ayiti, pa gen bagay konsa brother. Kòman m fè p ap tounen an? Bon dat m ap vwayaje, yon nèg gen 25 an l ap vwayaje pou l pa ta tounen Ayiti. Pa fè bagay konsa monchè. Mwen Etazini pa syèl pou mwen, li pa anyen pou mwen, se yon kote m vini, m shopping, bagay, ou konprann? Epi m poze. Pa gen anyen ankò non. So, dèfwa menn, ou di, ou ki ban m di w, dèfwa papa, gen se de moun papa, lè y ap pale frè m, fò w pale avè yo tou wi. Fò w pale avè yo. Mwen menm di w se Martelly m ye a, Martelly pa te ban m djòb, Martelly pa te ban m travay, Martelly pa te peye kay pou mwen, li pa te ban m kote pou m dòmi. On machin sèlman m te pran nan men l. E se travay mwen ki te ban m machin nan nan on kanaval. Martelly pa te fè on mèd pou mwen. Ou ka rele Martelly w la, mande Martelly w la, èske l te fè Oky James kado kay, èske l te fè Oky James kado travay? Mwen menm m te direktè kiltirèl meri Dèlma, se avèk konesans mwen. On nèg ki t al lekòl ki la, e ki lekòl toujou wi. Ou konprann? Wap vin pale de bagay Martelly. M ka kanpe nan figi Martelly m di Martelly lanmèd pou ou. Martelly pa te fon mèd pou mwen. Se zanmi m, se zanmi m, se mizisyen parèy mwen. Menm jan w ka yon nèg ka kanpe Martelly ka di yon nèg gèt manman m ka di gèt manman w tou Martelly. Klè. Martelly pa papa m li pa anyen pou mwen. Konprann? Sa di nou menm se nou menm wi ki tchoul moun, mwen m pa fè tchoul pèsòn moun nan peyi sa. M pa fè tchoul pèsòn moun nan peyi sa. Okidje m poko tchoul pèsòn politisyen menm. Menm menm. Menm. E ou ka pran ti pati sa pou di me a Martelly me Okidje m sa ap joure w. L ap di a misye gen dwa joure m paske misye pa t konn mande m manje l pa t konn dòmi lakay mwen. Martelly di m gèt manman m, m ap di gèt manman w tou Martelly. Klè. Men Martelly se zanmi m, se yon nèg m apresye, ki ban m valè, ki fè m santi m se atis. Klè. On prezidan respekte on atis. On atis respekte on prezidan. M di w si Martelly joure m, m ap kanpe nan figi l, m joure l tou. Bagay phtk w ap pale a, bagay pa w. M pa minis, m pa direktè, m pa anyen. E si, e si m te gen youn nan pòs sa yo, m t ap fè diferans lan. M t ap fè diferans lan. Paske avèk ti mèg mwayen m genyen mwen menm, m ede anpil moun nan peyi Dayiti. M pa bezwen moutre moun mwen ede. Gen nèg m wè lè y ap ede moun, yo pran videyo, y ap poste, y ap fè bagay. M pa bezwen bagay sa yo. Konprann? M peye lekòl, m ede moun, m peye kay, m fè tout bagay sa yo. Konprann? Hein. Ou konprann? A vin pale bagay. Hum. Koze papa. Gad on peyi menn. Pou imajine yon moun antre nan yon legliz. Nan yon legliz. Ou antre nan yon legliz. Richard Store. Si m gon bòs nan Pòtoprens men li. Richard Store. Richard Store. Si m gon bòs. Lè m di bòs la, nou fè echanj sèvis. M se bòs Richard Store, Richard Store se bòs mwen. Ok? Klè. On bagay nòmal li ye. Yeah! Epi m ap pwofite okazyon pou m di nou, m gon pòs m fè sou Facebook la la a, e se yon demwazèl e ki ki te atrape VIH sida e bagay la tris M panse nou ka al gade l, nou ka pran konsèy, nou ka tande kijan li te atrape VIH sida. Nou menm, veye zo nou, paske malè pa avèti pèsòn moun l ap rive. E konpòtman w genyen pa avèti pèsòn moun sa a ka rive w. Konprann mwen menm Bondye fè m gras. Bondye fè m gras pou laj m gen la, m poko janm kouche sou yon kabann lopital. It's a grace of God. Pou laj m gen la a, malgre m fè aksidan, Bondye epanye m. Pou laj m gen la a, depi nan vant, dyab te vle manje m, men Bondye di en en. Sa a, se pou lè misyon l fini, l ap fini. M ka mouri nenpòt ki jan. Men m p ap mouri pou jan. So, al gade videyo a, al gade pòs la m fè sou Facebook la, yon demwazèl ki ap eksplike kòman l atrape maladi sida. Nou menm jèn gason, veye nou ak demwazèl sa nan lari a. Bon, lè m di nou veye nou avè l la, e pa pou nou pè l. Men, m konnen nou menm nou renmen bèl fanm. Epi, gen lòt bagay ankò, m te vin anonse nou m gon mizik. E bon, e se pa yon tris nouvèl m ap ba nou. E gen anpil posiblite pou m antre nan mache entènasyonal la, nan mizik entènasyonal la, pou m antre nan kote ki gen milyon an. Se mwen m bezwen fè milyon pou m vin ede moun nan peyi m mwen menm. E gen yon mizik ki gen pou sòti la ki rele Oh, I'm blessed. E mizik sa ap sòti, se yon afro. Mizik sa ap sòti 24 me, le jour de mon anniversaire. E mizik sa ap sou tout platfòm yo, l ap sou YouTube, l ap sou Pandora,